Depi maten m nan lari a la, m pa ka fè yon goud. La, la m pap di w vrè mèsi. Ou nan wout la, ou nan lari a nèg a tout jounen kounye a, nèg yo t ap byen vire pase w. Yon zanmi? Poukisa? Poukisa w oblije fè mal? Depi pou mwen, nou fouti vin bal osi. Se bon kote m ye a wi. Swa ta wè sa non. Ou ka menm vin fè ti chita kote m nan. Se pa menm. Ah, vini, vini, mesi. M ap tann ou la. Mèt pale. Kòman? M anfòm wi. M kanpe m wè w son ti avanse. Jan w rele m tankou ok yon nouvèl, ban m nouvèl la pou m ale ok. Fè m fè m fè m fè m. Sa pou m di a m pa E sa w te gen pou di m? Sa m tande nan katye a èske e vre? Yo di e vre. M pa mande w fè stil. M mande w sa m tande a èske se vre? Sa l ye la menm? Wè nou M tande yo di m konsa e ou k madan Pole kounya. Se sa m tande. Mwen k madan Pole? Ki kote w jwenn a nouvèl sa a? Kote m jwenn a nouvèl sa a? E pa nan lari a m tande nou bagay la ap pale ou se madan Pole. Epi yo chèch. Ban m di w yon bagay. Wè m? Wè m? Èske yon fanm tankou m ka madan Pole? Bon fanm ki pi bon pase w Pole pran l epi yo gen pou e ou yo pa ta pran. Fanm ki pi bon? Èske la ou wè Pole gen kay lòt bò a ou bezwen al byen pase nan kay ou gen foli renmen Pole ou pa renmen Pole? M renmen wè nou konsa. Men sa sa gade nou? Sa sa gade nou? Ou konn nèg la gen madanm sa w bezwen nan nèg la? E sa w t ap di l? E sa m ta di? Gad flè tifi a mesye. Eyy Jezi! Gad! Ah Pole pre nan zòn nan mesye. M ap fè youn pou li nèt. Li ka bat mwen, bon m fon poste m bò lari a toujou m wè sa m ka jwenn. Sa ma antre men gen koze, gen koze. Oh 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 gade sa misye. Apa mwen frèm. Prese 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 pa prese fòm fon chita. Fòm rete pa la menm. On fanm gen la kap banm cho la wi men. Poukisa menm? Jeneral ou ye ou menm. Sak pase? Pran nouvèl ou frèm, pran nouvèl ou. Ki nouvèl ou pran? Ah ou konn tout sa wap regle sou katye a. Kisa map regle? Ou konn tout. Ou kounye a wap kiyan? Wap lote moun oubyen wap kwese moun de kou? Ah on fanm gen grenn la kap tann mwen. Eh pa sa, reponn kesyon m. Wap kwese moun oubyen wap lote moun? Ah youn nan de a menm. Gèt mwen m pran tou de pou ou. Sa fè sa? Paske ou gen de fanm. Toujou ap pale le kontrè menn. Le kontrè? Sak pase menm? Ti fanm, ti fanm, ti sexy a. Men an pasan m wè ou menm sexy sèlman wap pran. Pole genlè vann mwen nan bouk la. M di Pole ann kenbe sa sekrè mezanmi. Kote w wè jenòm sa gentan vin poze m kesyon la tout moun gentan konnen wi. Kòm e lakay li an m prale m pral jwenn avè l. Ti sexy sèlman w ye. Men m tande wap wè tifi a di m konsa li pa sanble w non. A li djòl wap fè frè m. Ki djòlè? Fò m wè fanm sa kap tann mwen lakay la la. Ah talè m sot wè l la frè m. M poze l kesyon li di m konsa ou pa tap ka gen kann sa nan bouwèt ou non frè m. Lap fè manti. Kafe a genlè cho. Ah bon, poze w monchè pou m di w wè e pou l ki ka pran m la kap banm presyon la, kilè pou m antre kilè pou m. Mwen kwè w te fè boul. Pa di men nan twòp zo frape non. Non ti monchè pa fò m wè sou ba tout ye la m ale m ale. Ou se de blòk zo kap frape w men kò fè boul. M ale monchè. Fò ta bwè boul dimanch wi menn. La nèg ap pran tan mesye nan se di blòk zo. Ou M chita la ap tann pou li, men li pa janm vini. Se sa k fè m rayi gen randevou a nèg sa wi. Oh, chérie, sa gen ou fache konsa bebe? Ou la toujou gon mòd fache men non. Sa ou fache konsa ou menm? Oh oh. E 2 zèdtan fè m chita la ap tann. Ah, m konnen vre chérie men fò w pa imajine konsa chérie oh oh. Ann ale sa. Ou pa bezwen. M konnen, m konnen w anvi bagay la vrèman men m pral ba ou chérie. Ok? M konn sa chérie. Kòm m tande fanm nan di m konsa, Polen pa sanble l, mwen menm m ap swiv Polen. Non, m pa kay Polen monchè. M ap swiv Polen. Ha! La se ka pou nou. La e ka pou nou soti. Epi lè fini w ap fè je w chèch, nèg sa pa ka posede. Hein? Kè nou t ap di? E jounalis ou ye? Ki kesyon jounalis? Lè fini w ap di konsa pa ka pou nou. Paske sa e Polen, m pa kwè sa e ladan l. Lè nou nan danje chèf. A ou pa Polen, nèg la. Dlo gen dlo ladan l la. Sa ki pa Polen. Poko di m, m pa ka konprann. Ou pa leve maten an la ou di ou pa pral lekòl epi ou leve ou chita la. Si m te di w ann sòti la, ou t ap sòti. Ou pral depi yè swa m lafyèv w ap touye m la wi. Jan w fre la, jan m wè w bèl la w avèk lafyèv gade. Men, menm manyen kò w la m pa wè kò w cho. Kite m te di w konsa ann pran lari ann sòti ann al nan pwogram ou ta prale. Ah, m pa santi m byen, gade pou wè tout pye m ap tranble, lafyèv la move anpil wi. Antouka mwen m pa wè sa non. Antouka maten an la ou fè yon jan ou bon sou mwen ou pa al lekòl. Bon m gen m malad vre. M gen lafyèv la vre. E m te gon bagay m te di w wi. Ou sonje mesye, mesye ki te konn ap pale avè w la, m wè w bay nimewo telefòn nan. Mesye sa, li gen yon pitit fi l, m lekòl nan menm lekòl a pitit fi l la. Chak tan, m konnen pitit fi l la e zanmi m li ye. Chak tan m al lekòl, m konn wè mesye a vin dèyè pitit fi l li an. Apre sa, m konn wè yon lòt dam ki konn vin dèyè pitit fi an. Lè m mande l sa dam nan ye pou li di dam nan se manman l. Mesye a genlè gen madanm tande, m pa vle w tonbe nan yon move zafè non. Antouka, m pa kwè, m pa kwè. Paske jennonm nan di m konsa dam nan se sè l li ye. E l menm di m konsa ke mari dam nan pa isit. Ebyen, gen dwa e manti l ap ba ou. Antouka, m pa kwè. Antouka, fò w pridan avè l. M plis kwè e manti l ap ba w. Pasan, èske w kwè se dam ki ret anba a vrèman? Wi, se li. Paske m pa kwè se dam sa m konnen an. M konn kay la, vini m al montre w. Ah, kòm ou pa t santi w byen, kòm e zen w ap devan. Ann ale tande, ann ale. Gade sa w pral kouri al montre m la, nan tan e lekòl la ou pa vle al lekòl. Bon, ou rele m la, ou poko janm di m poukisa ou rele m non. Paske ou te gentan, ou te gentan, ou te gentan bloke m deja. Koz de mari w. Kounye a la ou retounen rele m la, ou poko janm di m poukisa ou bezwen m la. Bezwen m te bezwen w, m te gen yon bagay m bezwen di w. Paske mari m nan fè yon bagay m pa renmen, m te bezwen pale bagay sa avè w. Yon bagay mwen pa renmen, m te bezwen w pou m te ka di w kisa. Sa vle di, ou menm avèk mari w la, nou nan kont pou nou rele m la, se devan lakay ou, ou rele m, pa vre? Non, m ka rele w devan lakay la, paske l ap fè yon bagay ke m pa renmen, misye pa sou mwen, l ap fè stil sou mwen, li pa janm vle al nan relasyon ansanm avèk mwen. M bezwen pou m retounen jan m te ye ankò, mwen te bloke w sou telefòn mwen. Bon, ou te bloke m pou bagay sa, ou retounen sou bagay sa avè m ankò. Non, paske m bezwen nou retounen menm jan n te ye a, sa vle di. Ou sonje pwoblèm mari w te konn ba ou? Non, paske bon l pa sou mwen. M ap chache yon lòt moun ki sou mwen, epi menm nan relasyon l pa vle ansanm avè m. M kouche bò kote l, li pa okipe m. Bagay konsa. Bon, sa vle di kounya la, kounya w rele m la pou mwen tounen al rantre anndan kay la ankò? Wi, w ap oblije fè sa. Paske m bezwen w. Kote mari w? Li pa la. Ki bò l fè? Li soti, l al travay. Sè, men madanm mesye a m t ap di w la, wè, men ni, men ni, m te di w sa. Non, m pa kwè paske li di m konsa dam sa se sè l. Non, m pa kwè se madanm li non ke li ye paske li di m konsa dam sa se sè l li ye. Li menm di m konsa dam, li, tande, li menm di m konsa mesye an pa isit. Genlè mesye a vini. M di w madanm li, ann ale, ann ale. M pa kwè. Antouka, kòm misye san lè al toujou baze l, m pral nan bouda l. Li al travay? Wi. M pa fin dakò fin rantre a non. Antre. Ann ale, ann ale, pa la. Li pa la, non, ann ale. Li p ap vini kounya? Non cheri, li p ap vini. Li si te sòti a? M pa pral bay li koute tèt mwen non. Bonsoir. Ah, bonsoir la belle. Sista. Sa w gen w move konsa? Kounya m panse ke w ka kite telefòn mwen an repo wi, paske m konn madanm ou. Eskize m, ou jis di m konsa pou m kite telefòn mwen an repo. Sa k fè sa? Paske vire tounen w ap pede rele m, kounya m panse ke w ka kite telefòn mwen repo, mwen konn madanm ou. Boo, jiskè ban m di w yon bagay. Madanm, madanm, madanm. San pou otan ke mwen jis mete w klè. Si ke mwen rele w, se paske mwen bezwen w. E sitou se paske mwen renmen w. Ou ka admèt sa. Ok? Kesyon de madanm, si ke mwen te jis gen madanm, pa panse ke mwen t ap jis koutize w. Reflechi avèk sa. Antouka, dam ou te di m konsa se sè w ke li ye an. Bon. Mwen byen anvi wè w. Ah, depi lè w te rele m lan te di m ou byen anvi wè m wi. Ou te byen manke m. Ou manke m men nèg la pa menm ka fè anyen pou mwen. Bon, ou di m nèg la pa ka fè anyen pou ou vrèman. Men menm depi lè w te bloke nèg, m panse m pa t ap janm pile anndan chanm sa ankò wi. E pa vre. Pa pile nan sa te manke m. Ah, pandan nèg la pa ret sou ou ankò, ou te bloke m. Kounye w vini, ou vin ap bay sou sa. Ou manke m vrèman. Sa vle di bagay w anvi fè la ke fò w te rele m nan la. Wi. Ou si de sa? Ebyen, men m konnen kay pa pou mwen menm, sa n ap fè, n ap jis fè sa n ap fè, m ap fè a pou m ale. Wi. Lè w ap vini, lè w ap vini, lè w ap vini. Sa l di w li poko ap vini? Non, li poko ap vini. Ann fè sa n ap fè. Ou konn depi lontan ou konsa ou menm. Depi sa ban m pwoblèm. Poukisa m ban pwoblèm? Poukisa m ban pwoblèm? Mwen pa madanm ou ye. Madanm kay a wi avè m. Kòm ou te di m mari l, kòm ou di m mari l pa isi, ebyen mari l genlè rantre. Paske kote m konn wè w rantre ansanm avè l nan kay ou konn rantre ansanm avèk li an, m wè l avèk yon mesye la men l ap rantre. L ap antre a vle di lakay lan? Wi, lakay ou an. M fèk kwaze ansanm avè l anba la. Ebyen cheri sa m ap fè m ap rele w pita ok. Se menm panse m pa t ap janm goute bagay sa ankò wi. Ou pa t ap goute l menm w pa ka pran l. Ah, pa sou wi men epi tou m fin fon bagay. Ou kite m kouche la vin fè l vin kenbe m ou menm. M panse l vin kenbe w l ap pi bon men lè pou n ta tou mete l deyò nan kay la. Ou byen anvi mete l deyò? Wi. Ah, mete tout rad nèg la deyò pou li, lè l vin la pou l pa gen diskisyon, pou l pa gen pale anpil. Menm ke l te vin jwenn nou la. Ou pa panse ap gen pale anpil? Non, pa gen pale anpil. Piga nèg sa tire kou sou ou non. Non. Ou di. Tire kou sou mwen. Ou menm, ou t ap la, ou t ap dakò ap tire kou sou mwen? Oh, e kay nèg la m ye, bon, e kisa se chache m chache pou m E kay mwen li ye, gason pa gen kay. Gason pa gen kay? E konsa w a di mwen tou wi. Non, gason pa gen kay cheri. Wi, men m degaje m ale. Non, non, non. M ap rele w, m ap di w sa k pase. Ok, mèsi anpil. Dakò. Pwoblèm mesye. Bon, sa m te di w la, genlè madanm li li ye. Ann ale, antouka, ann ale pitit, ann ale. Ann ale, ann ale. Ann ale, ok.